Bonswa, bonswa, bonswa. La konsa m fè intro an non. Bonjou, bonswa, bonjou si w gade m maten, bonswa si w gade m aprèmidi e aswè. Byenveni sou chanèl I am Vava. So ankò, n ap wè nou a menm rad lan. So m sot fè yon videyo avèk ti zanmi m nan. So ou vle prezante tèt ou ankò? Evnaly! Mwen rele Evnaly. So non li se Evnaly. So se ti zanmi mwen lontan, lontan, lontan. Yes. Hey, konbyen tan nou gen? N ap fè yon videyo, n ap fè yon videyo kijan nou rankontre. Ok, so n ap fè yon videyo kijan nou te rankontre. Si w vle videyo sa fè, make sure ou renmen videyo sa, fè kòmantè, abone, abone, abone si w poko abone. M ap di tout moun ki abone mèsi, mwen gen 300 moun e m konnen anplis y ap vini. Keep sharing, keep sharing. Ah, M ap kale w wi, chanèl lan se an kreyòl, ok? Paske m pa gen tan pou m ale pataje videyo yo, pataje yo a lòt moun, pataje yo a zanmi nou pou yo te ka rive pi lwen. Ok. So paske m pa gen tan pou m al edit pou m ap translate pou ou, ok? So pale kreyòl nan chanèl mwen an, please. Yo m pote pou nou jodi an ki se yon sopi pito m te fè li pou kò m, so m ap fè li avèk li. So make sure w abone, abone, epi tou fè kòmantè kiyès sa w pi pito, kisa w prefere nan sa n ap di yo, epi tou renmen videyo a, ok. Premye bagay ki, ok, sa w pi pito, mouri mò toufe oswa yon katouch? Mouri mò toufe. Oh, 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 like Mouri mò toufe oswa mouri a katouch, a yon zam yo tire w? I rather timoun yo tire m fini. Tire w fini? Yeah, yeah, m tire m fini. Non, katouch nan fontenn tèt mwen. Ou fini. Yeah, just tire m san m pa konnen. Yeah, fè m pase mizè pou m mouri. Ok, so, sa w pi pito, maladi sida oswa kansè? M pito kansè. M pito kansè, m pa vle Ou pito kansè? I mean, yo tou lè de ap touye nou. Bon, tan m al pran vye maladi nan men moun. M ta pito pran Men kounye la, sida, yo gen tretman, like, ou pa konnen, si w pa di moun ou gen sida, ou pa konnen si moun nan gen sida. But I can't have sex. Yo ka have sex, But I, ka no, no, no. Pwoteksyon, a pwoteksyon. No, but the person can, yo ka still afekte moun nan. Lè w gen kansè, ou ka fè valè sèks ou vle. But si w gen sida, ou pa kapab. You can't. Mwen, lè w gen kansè tou, gen de lè ou pa ka fè anyen, ou mò, ou just kouche sou kabann nan tou blanch. You know? That's when, that's lè w pral mouri an. That's when you, like, close. Bagay. Yeah, tou lè de bagay. But I rather cancer. I don't want AIDS. Mwen m fè bagay. M ap use dildo. Dildo. Ok, sa w pi pito, pa gen men oswa pa gen pye? Wait, tou lè de men m yo avèk tou lè de pye m yo? Yeah. Oswa pa gen men, ou gen pye, oswa pa gen pye, ou gen men. That's hard. Mwen m pito pa gen pye. Paske m pa gen pye, m ka chita sou chèz, a woulèt y ap pouse mwen, So, bagay. E lè w gen men, men an pi useful. Yeah, ou ka use anpil bagay avèk men ou. Yeah. Epi ou ka fè bagay tou menm si m pa gen pye. Yeah, mete m sou kabann nan, m ap kouche anba, ou anlè. You know. Ok, sa w pi pito, lanmè oswa pisin? I rather, it depends, sa depan de pisin nan, paske gen pisin lè yo piblik, ou konn tout kalite moun sa ben la. Tou lè de sal, tou lè de Yeah, tou lè de sal. Yeah. Men m pi pito pisin, paske m pa konn naje, m pè lanmè. Depi w wè si m al nan beach, nan lanmè, e sou sab lan sèlman m rete. Sou sab lan sèlman m rete, m pa pral pi fon ke Me too. I'm not, mwen, m pa tèlman, m pa bon nan naje tou. M pa Yeah, tèlman bon. M ka degaje m, but m pa tèlman bon. Yeah, si m al nan beach tankou anpil moun ale, nou just ale pou plezi, epi tou m rete sou sab lan. Men ban m pisin, m ap just like, yeah, paske pi fon pisin ki gen se 5 feet yo. 5 feet. Yeah. No, some gen 12 feet. Gen ki, yeah, but I'm not going in the 12 Yeah, feet but, pool. Yeah. Ok, sa w pi pito, andeyò oswa lavil? Andeyò, wè lè andeyò ou pran plis plezi, ou manje pi byen, paske tout manje yo soti bon, nan anba tè, ou plante yo, yo plante yo, deplante yo, manje yo, yo fresh, manje yo fresh. E gen plis plezi. Lavil lan gen anpil distraction, right? Yeah, distraction. Yeah, lavil lan, m pi pito, m pi pito. Pi pito andeyò? Yeah. Yeah, m pi pito andeyò. It's more fun. Li pi, ou pran pi plezi nan andeyò. Epi tou lè w andeyò tou, si gon bagay lavil ou prale, w ap kontan, w ap like excited pou w ale lavil, pou ale nan yon pwogram. Ok, epi tou, yeah, pa gen anpil bagay, bagay tire, bagay sa yo. Yeah, pa gen anpil dezòd, tout kaka gen nan lavil. Epi tou andeyò tou, lè fè lapli, ou dòmi anpil wi. Yeah, ou dòmi anpil anpil. Sa w pi pito, konpa oswa zouk? Mwen renmen toulède. M pa ka chwazi nan sa, paske m renmen toulède. Mwen renmen toulède tou, but m pi renmen konpa. M renmen konpa anpil. M pa konn danse men m renmen konpa. Zouk se sa ki like, zouk, zouk, zouk. Li like, li yon diferan, li menm bagay yo, but zouk lan li gen yon sound ki pi like vibre ladan li, m panse. Oh, like tankou mizik kepvedyen yo? Yeah. I like both. Yeah, m renmen toulède, men m pi danse konpa ke zouk, so. Sa w pi pito, wè, kisa sa di? Pa gen moun ki, ok, sa w pi pito, pa gen moun ki vin nan maryaj ou oswa pa gen moun ki vin nan antèman w? Mwen m pa tèlman kè si moun pa vin nan antèman m paske mouri m mouri, pa gen n ap selebre, m gentan mouri. Bon nou ka vin nan maryaj mwen, nou vin selebre, koze. So, ou pi pito moun vin nan maryaj ou ke antèman? Paske m vle antèman m prive. Ou vle antèman prive? Yeah. Like tankou fanmi only. Yeah. Yeah, paske maryaj se yon bèl bagay li ye lè moun ap marye paske. Antèman pa kè moun pral kriye, menm si m pa ka tande nou pral fè tanbri nan sa. Wi. Yeah, m pi pito moun vin nan maryaj mwen, m pa kè si yo pa vin nan antèman. Yeah. Like, lè m te vivan, ou pa t kè pou mwen de sa. Pou ki e lè m mouri an, e lè sa w ap vin fè pil tenten. Exactamento. Yeah, vin nan maryaj mwen, vin fè kè kontan ansanm avèk mwen, yeah, whatever. So, ok, sa w pi pito, kò w san plim oswa san cheve? Tankou la, anba bra w pa gen plim, devan w pa gen plim, pye w pa gen plim, oswa ou pa gen cheve, but ou gen plim tout kote sa yo. M pito gen cheve, m pa gen plim tout kote sa yo. 'Cause m rayi cheve. Ou pito pa gen cheve? M rayi cheve sou po m. Oh. Ok. M rayi cheve anba bra m, m rayi cheve. Ok, men ou ka shave. True. Mwen m pa tèlman kè pou cheve nan tèt mwen. Mwen pi pito pa gen cheve paske m ka mete perik, lè gen chalè tou m gen dwa kite tèt mwen konsa. Se vre, se vre. Yeah, paske m te kale tèt mwen yon lè, so. Yeah, m pi pito pa gen cheve. Paske ou gen dwa, nenpòt lè ou gen dwa shave anba ou anba bra ou bagay sa yo. So, yeah, m pi pito pa gen cheve. Cheve pa tèlman enpòtan. Ok. Sa w pi pito, yo antere w tou vivan oswa boule w? Ay! Oh my God! So, lè w tou vivan yo, y ap antere w, y ap lage pil sab sou ou, gen dwa je w gen dwa kale, pil wòch ap tonbe sou ou pou yo antere w. Epi tou boule w, ou gen dwa, like. Wait, y ap boule w tou vivan tou? Yeah. That's harsh. Yeah. M pa vle youn non. Toulède. Toulède yon mizè l ye wi. Yeah. Ou p ap mouri sou plas. W ap pase anpil mizè. Yeah, paske lè yo mete dife an sou ou, w ap santi tout kò w kòmanse. You feel that shit, you feel that shit. Until you die. That's a lot, sa anpil, pil pain li, anpil doulè. Epi tou, lè tou vivan tou pou y ap antere w, sab ap lage sou ou, w ap wè tout je m ap scream epi y ap antre nan gòje m. Yeah. Men kisa ki pi miyò la? Pa gen youn ki miyò non. Toulède rèd. Toulède rèd. Toulède rèd. It is hard. Toulède rèd. Men, m ap pi pito boule m. Just boule m. Yeah, m ap pran boule m. Tou vivan? Oh M ap pran boule m. Dènye bagay, sa w pi pito, pa gen pitit oswa ou adopte? Pa gen pitit menm menm oswa adopte yo? I kinda m vle adopte, m vle fè pitit pa m, but m pè pou m fè pitit pa m pou kont mwen. M pè. Ou pè fè pitit pa w? Mwen m ap pran, non tankou ou pa gen pitit menm menm, oswa ou adopte, so si ou pa gen pitit menm, ou gen dwa pa ka fè yo. M ap pran adopte, paske m renmen timoun, so, yeah, m ap, but pou m adopte, fòk timoun nan like ti bebe, ti bebe bebe. Yep. M pa vle timoun ki gentan fin granmoun, yo gentan konn kiyès ki te manman yo. Men m vle ti bebe, ti bebe pou avèk mwen, pou m leve li. Yeah, pou l pi abitye avèk mwen. Yeah. So, yeah. Se final videyo an. Mwen swete nou renmen videyo, si w renmen li, renmen videyo. Lè m ap di sa, m pa konprann, like, si w renmen videyo an, renmen videyo an. So fè kòmantè kiyès sa w pi pito nan sa nou fè a, epi tou abone, abone, abone. Epi tou, yeah, comment, fè kòmantè, nou di sa deja. So, w ap wè nou nan lòt videyo, ok? Rete branche, mete ti klòch lan, notifikasyon ou pou ka konnen paske n ap gen plis videyo ansanm sou chanèl la, ok? So, bye!